ou sou jounen gouvènman an. Premye minis peyi a, Son Ekselans Laurent Salvador Lamothe, retwouve li nan Sidès antanke kowòdonatè aksyon gouvènmantal la, moun ki la pou sipèvize aksyon gouvènman an okonplè, ebyen li twouve li nan Sidès. Jounen jodi a la a, nou nan Marigo, plis egzakteman sou rivyè Marigo, kote ke premye minis peyi a vin gade pwojè de pon ki pral fèt sou rivyè sa a. Yon rivyè nou konnen lè l desann ki kalite de dega ke li fè. Ebyen premye minis lan, li la a, akonpanye de plizyè ofisyèl, tankou majistra Jakmèl, senatè Wenceslas Lambert, senatè Edo Zenny, minis touris lan, e plizyè lòt ofisyèl nan gouvènman an. Vizit sa a, li rantre nan kad jan nou t ap di w la, de kontwòl de aksyon gouvènman an. Sou teren an menm, premye minis lan deplase pou l kapab vin wè kòman èske pwojè yo ap mache. Vil Jakmèl, kòm ou konnen ke Leta ayisyen gen yon envestisman de prè de 40 milyon dola ladan li pou ke vil Jakmèl retounen vil touristik ke l te ye dantan an. Premye minis lan ap genyen pou l fè plizyè vizit nan diferan sit pou l kapab wè pwojè sa yo ki ap mache, ki gen envestisman ladan yo, ki kote yo ye, ki lè y ap fini e ki lè moun Jakmèl oubyen etranje yo ap kapab koumanse benefisye de aksyon gouvènman an nan vil Jakmèl. Lè gouvènman Prezidan Michel Martelly a monte, sitiyasyon an te byen diferan isi a, dan Sidès an jeneral, ke se swa Côte de Fer, ke se swa Jakmèl, ke se swa Marigo, ke se swa Peredo, sitiyasyon an te byen diferan. Nou vin jwenn yon sitiyasyon kote ke bòdmè a pa t gen konstriksyon sou li. Nou vin jwenn yon sipèb vil, men ki te mande anpil travo enfrastrikti pou ka remete vil la sou pye. Enben, rapidman, nou mete nou o travay, enben, nou ka konstate jounen jodi a ke Jakmèl, Sidès la an chantye. M p ap di Jakmèl, m di Sidès la an chantye. Donk, lè pa egzanp, nou nan vil Jakmèl, nou wè ke wout yo asfalte, ri Barankiya a reasfalte, sant de konvansyon an, li menm, n ap travay sou li, li a 70 pousan tèmine. Nou genyen bòdmè a ki li menm ap betone pou vin fè nou bèl bòdmè. La Jakmelyèn nan, l ap refèt. Nou genyen pwoteksyon bèj k ap fèt. Nou gen gabyonaj k ap fèt. Isi a la, n ap vin lanse yon bèl pon. Jan sekretè deta a, jan senatè a sot esplike l la a, pou k ap sove vi popilasyon yo. Nou pral inogire yon sant doperasyon dijans. Sa a se pou sezon siklonik yo k ap vini an, pou pèmèt pwoteksyon sivil la, men kapab fè travay li an ka de dezas natirèl. Gouvènman an, li menm, n ap travay lajounen kou lannuit pou ke Jakmèl pi bèl, pou ke Sidès la pi bèl. Nou genyen tou ayewopò a ke nou pral kòmanse travay sou li, n ap travay sou kesyon ekspwopriyasyon an pou ayewopò a. Genyen ri di komès ke nou pral antame travo sou yo. Donk, e sektè prive a tou li menm li akonpanye. Paske gen yon nouvo lotèl ki ouvri, gen lòt ki pral ouvri pòt yo. Donk se pa sèlman gouvènman an k ap travay, paske li enpòtan ke pou gouvènman an kreye kondisyon yo, men li enpòtan tou ke sektè prive a li menm mete ansanm avèk nou pou ke, ebyen, se yon travay dansanm ki fèt. Se pa sèlman gouvènman an ki pou travay. Donk, jan nou ka wè l la la a, genyen nou la a, m vin pase la a pou m kapab fè yon sipèvizyon de mobilizasyon an e travay k ap fèt bò isi a. Nou gen mache piblik ki fèt, nou pral pase wè yo. E an jeneral, se yon travay de sipèvizyon ke nou pral fè, ebyen, nan 10 depatman yo. Paske jan nou konnen an, Sandy ba nou yon leson ke fò ke nou reyaji. Nou nan sezon siklonik lan la a, sezon siklonik la li kòmanse apati di premye jen. Ebyen, fò ke Ayiti pi pare pou pwochen sezon. Sa pa vle di ke lè gen lapli, p ap gen inondasyon, paske sa nou vin jwenn nan la, ankò yon fwa, lè nou vini gade rivyè a la, se sa nou erite. Kounye a la, dan 1 an, nou pral wè sa nou fè pou sa. E anpil, anpil fwa nan peyi a, anfen, lè n pran inondasyon, lè nou pran siklòn, ebyen, moun mouri, vil inonde. N ap travay sou sa, isi a se yon bon egzanp, n ap kòmanse a sa, men nou pral fè l nan plizyè lòt kote dan peyi a, pa sèlman dan Sidès, pa sèlman isi a, nan Marigo. Donk, m remèsye nou, e nou pral kontinye vizit la. E m ap pwofite raple nou ke mwen la antanke Premye Minis e minis planifikasyon tou. Paske sa a trè enpòtan. E osi, minis kowoperasyon ekstèn. Paske gen anpil ONG k ap fonksyone bò isi an la a, e ONG yo ap fonksyone nenpòt ki jan, sou priyorite pa yo. Donk, Avèk nouvo politik gouvènman an atravè CARD la, kote ke nou mande yo respekte priyorite gouvènman, nou pral gen yon rankont avèk tout ONG k ap fonksyone bò isi yo e tout sa k ap travay yo pou ke yo kapab swiv plan ke n genyen e pou yo kapab travay ansanm avèk otorite lokal yo pou ke travay yo yo menm y ale selon enterè popilasyon nan zòn nan, pa selon enterè ONG yo. Mèsi. Prezans nou jodi a nan Marigo, ebyen se te yon batay. Yon batay ki depi mardi dènye, Premye Minis la pa devan le Sénat de la République, li te soumèt a chak parlemantè, brèf a chak senatè, ebyen yon kopi de ansanm de reyalizasyon ni, ebyen atravè peyi a. E lè m ap feyte, foure, chèche nan fen fon dosye l soumèt mwen an, mwen jwenn ke genyen 4,5 milyon de dola ameriken, ebyen pou konstriksyon pon Peredo. E genyen prè de 3,5 milyon pou yo kòmanse atake renovasyon oubyen amenajman wout Peredo Bèlans, tou ladan l. Mwen te estime ke l enpòtan pou ke Premye Minis la, se rapòte yo rapòte li, pou ke m te fè l vini, mwen menm ak Senatè Zeni, Depite Kenòl, pou l vin gade de vizu pwoblèm ke nou menm nou te met devan n yo. Pa bliye ke Prezidan Martelly te la, e apre l te fin prete sèman kòm Prezidan de la Repiblik, sou demann Senatè Zeni, li te vin la, epi li te fè temwanyaj la, li te fè yon pwomès devan dlo sa a Peredo, li te di moun Peredo l ap ba yo pon an. Prezidan Martelly se prezidan, men l gon chèf de gouvèneman. E se chèf de gouvèneman pou ki mete an branl aksyon gouvèneman an. Ebyen se nan kad miz an branl de aksyon gouvèneman ke Premye Minis la prezan jodi a, avèk fon ki debloke pou ke travo yo fèt. E gen firm ki gentan ranpòte apèl dòf, se yon firm chinwaz ki kòmanse travay, e se li ki ranpòte apèl dòf pou konstriksyon pon e Lavale Jakmèl la tou, e ki pral konekte Jakmèl avèk Lavale. E m kwè ke se yon posibilite ke depatman an genyen. Men m ap tou di Premye Minis lan, Peredo se yon zòn ki trè frajil, ki genyen yon rivyè adwat li, yon rivyè agoch e gen youn ki pase sou tèt li. Sa k pase sou tèt li a, chak fwa l an kri, li antre dirèkteman nan vil Peredo. Donk fòk ta gen yon gabyonaj, des travaux de protection berge, mwen m pa enjenyè, m kwè se travaux de protection berge, pou egzante vil Peredo de rivyè sa chak tan l an kri ke l pase ladan l, gen moun ki toujou mouri ladan l. Sekretè deta MTPTC a te prezan aprè siklòn Sandy, li te prezan, li vin gade, viv bagay yo li menm, li wè li. E Leta santral ap travay kounye a pou wè ki repons ke yo pral bay fas a rivyè sa ki anvi detwi moun Peredo. M ap di laprès an jeneral, e se sa a ke m toujou temwanye nan Sena Repiblik la, gouvèneman an se pa a loral ke l a loral, Prezidan Martelly pa a loral, Premye Minis Lamothe pa a loral, le gouvernement dans sa globalité pa a loral, gen de bagay k ap materyalize. Brèf, jounen jodi a, se temwanyaj elokan ke gen de bagay k ap fèt. Donk nou la a jodi a pou n konsakre sa k pral fèt, sa k kòmanse fèt. Paske pon an, lajan bay, firm nan sou plas, materyèl kòmanse depoze la, vle di kwa? Sa vle di ke pon an pral konstwi. Daprè TPTC, se yon pon disi fevriye, moun Peredo, Marigo p ap gen pwoblèm ankò, menm lè lapli fè 365 jou. Sou 365 jou ap tonbe, ebyen moun Peredo kapab travèse rivyè Peredo e konsa kesyon moun mouri nan dlo a, sa fini. Donk n ap di prezidan mèsi, n ap di premye minis la mèsi e n ap felisite MTPTC k ap travay pou ke veritableman tout sa yo temwanye yo vin materyalize. Jodi a se yon gwo plezi pou nou nan Marigo e kote nou wè egzakteman e nou gon vizit premye minis la k ap vizite tout ansanm de pwojè ke gouvènman ap egzekite sou komin de Marigo. E nou bat yon gwo bravo pou vizit sa a, paske lè premye minis la gade de tout pwoblèm nou genyen anndan komin nan, e finalman se yon onè anplis ke li pral travay avèk meri de Marigo, avèk ansanm de senatè ki nan depatman an, pou nou kapab reyalize plis bagay nan komin Marigo. E sou plas kote nou kanpe a la, nou sot vizite pwoblèm kouran nan Bra Toma, nou sot vizite kouran ki genyen o centre ville de Marigot. Nou gade wout Marigot ki te kraze tout bò lamè a, nou gade tout se, nou gen dwa di Marigot an chantye. Jodi a, n ap travay, delege depatmantal la, de konsè avèk meri de Marigot, avèk tout senatè yo, n ap travay pou nou wè kòman nou kapab sove komin Marigot, yon komin ki trè vilnerab. A chak sezon siklonik, Marigot toujou an difikilte. N ap gade rivyè sa kote nou ye a la, se yon rivyè lè l desann, ki debòde, pèsòn moun pa ka jan, pèsòn moun pa ka travèse l. Li koupe 5 seksyon kominal yo avèk centre-ville de Marigot. Jodi a la n ap gade se yon pwojè pon ki la, pwojè pon an se yon pon prezidan Martelly te di l ap bay Marigot, e jodi a la men pon an kòmanse, n ap gade tout ansanm materyèl sa yo la, se kòmanse yo mete, kòmanse met materyèl pou yo kapab fè mizanplas, pou yo kapab kòmanse pon an. Jodi a la nou di mèsi a premye minis la, mèsi a prezidan Martelly, mèsi a senatè nou yo k ap travay ansanm avèk nou, mèsi a delegasyon ki akonpaye lameri, e nou swete ke trè pwochènman, piske Marigo an chantye, nou swete ke Marigo ap vin yon komin jan l te gen, jan l te ye dan le tan. Alò, jan nou t ap di w la, premye minis lan li nan Sidès, pi presizeman nan Marigo, li gen pou l vizite Jakmèl tou. Men kounyela a, se sou rivyè Marigo kote ke li ye, li vin gade pou li wè kijan, ki mannyè gouvènman an pral envesti pou premyèman fè yon pon sou rivyè a, dezyèmman kanalize rivyè a pou ke rivyè a, dlo nan rivyè a kapab pa pase pran kay avèk bèt moun, men pito al irige tè yo pou ke manje kapab pwodui nan komin sa a. Moun nan Marigo, yo kanpe, yo vin gade pou yo wè premye minis lan akonpanye de plizyè ofisyèl ki vini li menm pou l kapab wè kijan ke travay sou rivyè Marigo a pral fèt. Moun nan komin Marigo, yo kontan anpil pou yo wè ke genyen dirijan peyi yo ki vini bò lakay yo pou wè kouman yo kapab ede yo nan pwoblèm ke yo ap travèse. Ou menm ou se abitan Peredo, pa vre? Lè rivyè Marigo a desann, ki kalite de dega l konn fè? Bon, mwen menm espesyalman, m rete Fige. Lè rivyè sa a desann, li fè anpil travay nan seksyon an la. Li kraze jaden an premye e l pran moun kay, bèt tou, sa vle di agrikilti a pati, ale nan lanmè. Sa vle di nou pèdi tout sa, se yo menm ki lavi nou. E li vin pèmèt nou manke manje, nou manke kòb nan tout aktivite nou. Donk ou menm ou wè ak ki zye ou wè travay ke gouvènman an pral fè pou l kapab premyèman mete yon pon sou rivyè a e dezyèmman pèmèt ke rivyè a rantre nan chimen l pou kapab irige tout tè bò isit la? Bon, an premyèman, san l poko fèt, pa rapò nou wè prezans moun ki vini yo, nou kòmanse di mèsi e nou ta renmen pou nou kontinye pou sa rive fin fèt, pase pou sove lavi pèp lan, kote yo nan Marigo, ok. Donk ou menm jounen jodi a antanke abitan nan Marigo ou kontan anpil wè premye minis lan? Wi, mwen menm mwen kontan anpil. E malgre m poko wè vizaj li, men m wè nou kòmsi se li menm. Paske li la kanmenm. Ok. E m ta kontan pou nou kontinye menm jan nou prale a, san rati. Bon, si l ta fèt, se ta yon meyè bagay gouvènman an t ap fè pou peyi a, pa pou pèp la, pa pou peyi a, pou pèp la, paske la se dlo k ap devalize, sa tout sa wè la e kay ki te la. Travay la k ap fèt la, n ap trè kontan pou travay la k ap fèt la, men fòk yo fè yo ki ay nan dlo a. Peredo ap sipòte, Savann Dibwa ap sipòte, Natirèt ap sipòte. E n ap di mèsi depi m timoun, mwen wè yo toujou ap vin televize dlo a, fè mete afè pon. Nou pa janm wè anyen ki fèt. Si l ta fèt, si l fèt, nou ta trè kontan. N ap di premyè minis la mèsi. N ap di prezidan Martelly mèsi, yon gwo bravo. Pase se yon bagay nou pa t janm espwa dan vi nou. Jounen jodi a, premye minis lan, son ekselans Laurent Salvador Lamothe, li deplase pou li vin wè kòman èske travay pon sou rivyè Peredo a pral fèt e kòman yo pral travay pou yo kapab kanalize rivyè a. Ou menm kòm abitan Peredo, kouman w wè sa? Bon, jeneralman fò m di w pon an se yon gwo bagay l ap ye pou komin Marigo, paske l ap relye Marigo avèk fwontyè an Repiblik Dominikèn. Etan la, ou ka al Sendomeng, paske gen de pafwa se dlo a k konn bay pwoblèm ki fè gon seri de moun k ap kite la k pral pase Fonparizyen. Men depi la a bon, y ap ka pase la a byen fasil. Travay sa a se yon travay nou retire chapo n byen ba devan n. Men fòk premye minis la mete presyon sou konpayi k ap fè travay la pou yo travay. Nan vizit li ap fè nan depatman Sidès la, plis espesyalman nan vil Jakmèl, Marigo, premye minis lan rive nan yon lokalite ki rele Tourèk. Lokalite sa a, jounen jodi a, espesyalite li, se ke li konekte avèk rezo elektrik Sidès la, rezo elektrik Jakmèl la. Menm jan avèk lokalite kote ke li te ye sou rivyè Marigo a, gen yon vaste travay delektrifikasyon ki ap fèt pou entèkonekte plizyè lokalite nan Sidès la. E jounen jodi a, moun ki ap viv nan lokalite sa a, yo wè ke genyen kouran ki pase sou tèt lakay yo, yo kapab jwenn kouran e answit genyen tou yon travay dekleraj de ri ki fèt tou. Moun sa yo, yo trè kontan pou yo wè jounen jodi a, yo ap kapab gen limyè anndan lakay yo e sitou sou wout lan. Pa bliye, lè m te fèk prete sèman kòm senatè, premye kòb mwen konnen mwen depanse se bò isi a nan Chirèt. Mwen kanpe devan, mwen menm ak gran frè m Joseph, nou kanpe devan traktè a, nou di traktè a tout kote nou pase kraze. On gran bravo, e vre! E jounen jodi a se sou wout sa ke nou kanpe. Dezyèm pwojè ke senatè yo, m pa di mwen menm sèlman, se mwen menm e senatè Zeni. Hein, chak tan nou wè Wencesclass Lambert toujou genyen Zeni avèk li. Toujou genyen Zeni avèk li. Depite Kenol toujou ansanm avèk nou chak tan nou wè m. M ap salye e remèsye minis planifikasyon an, Laurent Salvador Lamothe e premye minis peyi a tou. Lè m te prezante devan ni avèk pwojè kouran pa bò isit, li pa te ezite on segond pou l te reponn mwen e pèmèt ke omwen Turette jounen jodi a gen kouran. E nou poko fini. Nou poko fini. Avèk Bwa Toma. Bwa Toma elektrifye jounen jodi a. E Turette kòmanse elektrifye. Pa bliye ke gouvèneman an ap enstale anpil lanpadè ke nou konnen. M plase lanpadè deja anndan Bwa Dam. Mwen plase lanpadè anndan padè Turette la nan katye anndan fon an. E nou genyen prè de 78 lanpadè pou komin Marigo. Tout sa ou wè k ap fèt la yo ke mwen menm senatè Zenie depite ap fè, ou konn kiyès ki bay yo? Se prezidan Martelly, pa le biais de premye minis la, se minis planifikasyon. Se ekip, se ekip prezidan Martelly a k fè l. Nou menm kòm depite, senatè nou mande. Epi yo menm yo reponn nou ki pèmèt ke omwen nou fè sa bay popilasyon an. Jounen jodi a gen 4,5 milyon de dola ki pral envesti la sou pon an la e sou rivyè Peredo. Jounen jodi a Peredo pral gen pon. Depi ke le monde est monde, depi ke Dieu existe. Dlo sa touye anpil moun deja. Dlo sa touye anpil moun deja. Prezidan Martelly akonpanye de senatè Zeni te vin kanpe devan rivyè a la e l te fè yon pwomès a moun yo, li te di yo li p ap pran ti tan pou l ba yo pon an. Li a mwen de 2 zan de manda li, men lajan pon an gentan nan men fim nan, e fim nan gentan ap fè relve topografik li pou ke veritableman l kòmanse fè pon bay moun yo. Men m kwè ke m ap mande nou yon gwo aplodisman pou ekip sa a. On gwo aplodisman mezanmi. Depi nou wè m pale se senatè Zeni ki pale paske nou met tèt nou ansanm pou nou pèmèt ke devlopman fèt anndan depòteman. Gen anpil bagay ki gen pou Marigo. Anpil bagay pou Marigo. Wout Marigo Bèlans pral konstwi. M tou temwanye nou li, wout Marigo Bèlans pral fèt. Kesyon de on moun ap monte sou Fon Jan Nwèl pou al tonbe yon kote olo chyen pa jwenn ki prèt pou touye yo, sa pral fini. Paske yo pral ouvri wout la, wout la pral vin byen laj. Etan done ke li kòmanse nan nwit, etan done ke li kòmanse nan nwit, e se sou elikoptè mwen rantre avèk ekip la, avèk premye minis la e ekip la, e yon minis, yon sekretè deta, yon direktè jeneral ki la, ebyen nou pap tèlman fè gran tan. M pral pase premye minis la lapawòl pandan yon ti kout tan, yon ti kout tan, yon ti tan tou kout. Lajenès la kòman nou ye? Lajenès la kòman nou ye? Ok. Nou vin fè yon ti sipèvizyon la a, paske nou konnen ke nan pwojè devlopman teritoryo yo, gouvènman ap travay. Nou gen plis ke 792 pwojè n ap fè nan tout peyi a. Donk la a, sa se yon ti pwojè kouran. Men se yon ti pwojè li ye, men se yon gwo pwojè li ye pou nou, e pa vre? Ok. Donk nou sot nan Bwa Toma, kote n met kouran lòt bò a. Gen plizyè pwojè k ap fèt nan vil Jakmèl, gen plizyè pwojè k ap fèt Marigo, gen pon an k ap fèt la a. Nou menm gouvènman an, n ap travay san pran souf pou pèp ayisyen an. N ap travay san pran souf pou pèp Jakmèl la. N ap travay san pran souf pou pèp Marigo a. E mwen vle remèsye nou. Mwen vle remèsye nou de sipò ke n bay prezidan Martelly. Mwen vle remèsye n dèske n te vote prezidan Martelly tou. Paske se vant sa ki mennen travay k ap fèt jodi, jounen jodi a. E se vant ke nou bay Senatè Lambert ki fè ke mwen menm mwen la jounen jodi a tou. Donk, m ap mande yon gwo bravo pou senatè a. M te vle fè yon ti pale avè nou, wè kòman nou ye, fè yon ti sipèvizyon pou n asire nou ke rapid rapid pou kouran an vin la. M konnen travo yo kòmanse, m konnen nan Bwa Toma gentan genyen, li fini la trè byen. Donk, nou kontan anpil fè ti moman sa avèk nou e nou pral retounen trè souvan e nou pral fè sa nan 4 kwen peyi a. Mèsi anpil, mèsi pou sipò nou epi prezidan an voye di nou tout mèsi tou. Ok. Chanjman ke m santi ke pase mwen menm m te nan fè nwa paske kote m ye a m potko amelyore kouran kounya ke m santi ke m nan fyèf mwen paske m jwenn kouran paske kounya la lè m t ap mache la se avèk flach ak telefòn m te konn mache mwen kounya la kounya m pa bezwen flach m pa bezwen telefòn bon jiske ke m jwenn kouran kounya la m santi ke m nan fyèf mwen kounya la Martelly Lamothe la ap fè tout skilfo bon mwen m felisite l. Pou mwen menm se kèlke choz. Paske bò isi an pa tèlman evolye konsa, fè wout tout sa. Se kèlke choz men gen espas ki poko fin kontinye, ki poko genyen la vle di nou menm nou genyen l se kèlke choz men lòt moun ki poko genyen l yo ki t ap batay pou li tou an ki poko genyen l lan se yon pwoblèm li ye. Se yon bèl travay li ye se vre men gen yon bagay nou ap sibi li fè nou mal paske gen dlo an, dlo an bay pwoblèm anpil ou konprann malgre m konnen yo kòmanse men konnen nou pran yon moman la yo atak yo anonse siklòn gen anpil moun k ap kouri gen anpil moun ki gentan kite kay yo. Paske konnen depi dlo a kòmanse se pwoblèm lap bay nou ta mande pou prezidan pa mouri zalam sou sa ke sa lap fè pou nou an ke l fèl pou nou nou tap trè kontan. Oh anpil gwo chanjman l pote pou nou nan lavi nou, nou pat gen espwa sa kounye a nou vin jwenn li e nou wè gen yon bagay serye kap mache pase dantan lontan e te ti lanp tèt gridap nou te konn ap limen epi Ak ti gaz lafimen lanp ap sal tou nen w, kounye a la ou gade w wè w gen gwo limyè sa yo nan katye w lakay w lè w gen yon motalite w pa pral prete kòlmann ankò, ou pap achte konbyen manchon ankò, gras a Bondye fè travay sa pou nou, nou satidfè sa anpil anpil anpil. Premye minis peyi a, Son Excellence Laurent Salvador Lamothe, akonpanye de 2 senatè du Sud-Est, Wenceslas Lambert et Edo Zeni, e plizyè lòt ofisyèl nan gouvènman an, te efektye yon vizit denspeksyon, yon vizit de kontwòl de plizyè pwojè nan depatman an. Premye minis lan t ale sou rivyè Marigo pou l te kapab wè kouman travay pon rivyè Marigo a, pon sa a ki pral relye ebyen komin Marigo a rès peyi a pou rive jis sou fwontyè dominikèn nan, jan plizyè moun nan kwen an te sot di nou an li an, pou l wè kouman travay sa a pral vanse. Premye minis lan tou t al wè kouman plizyè travay de koneksyon de plizyè lokalite sou rezo elektrik la ki kounyela a gen kouran, kòman moun sa yo, yo resevwa travay sa yo. Tout abitan nan lokalite sa yo, yo bat bravo lakontantman pou yo kapab wè premyèman ke premye minis lan deplase li menm menm pou l vin wè kouman travay ap mache e dezyèmman kouman èske gouvènman an ap ateri nan katye bò lakay yo. Nou konnen ke vil Jakmèl gen anpil travay k ap fèt ladan li, sitou travay nan Malikonn nan, travay k ap fèt pou konplèks administratif lan, travay k ap fèt tou pou mete plizyè estrikti touristik an plas pou ke vil Jakmèl retounen vil touristik ke l te ye a. Se konsa ke premye minis peyi a, antanke kontwolè aksyon gouvènemantal la, l ap kontinye vwayaj li, l ap kontinye vizit ke l ap fè atravè peyi a pou li wè kouman èske pwojè yo ap mache e nan yon sèl optik, nan yon sèl ide ke pèp la li jwenn. Kameramann nan se toujou Jackson Desimon, montè a se Valery Orelus, se jounen gouvènman an nan vil Jakmèl.